Nou gen avèk nou jodi a Blacka, atis prefere nou nan vil la, k ap desann nou mayi moulen ak zaboka byen frape. Nan kwi. Nan kwi. Blacka, yo sèvi w manje a nan kwi, kòman w santi w ap manje nan kwi a? Bon, m p ap ba w manti, m santi m vrèman konfòtab. Se byen. E sa se yon bagay nou te pèdi lontan, wi. E m raple m lè nou te timoun, grann mwen te konn fonksyone nan bagay sa a. Men jodi a la, m santi m vrèman anfòm paske m santi m ap reviv tan grann mwen an. Sa fè m plezi anpil. E m te yon ti jan ap bay kò m, bay kò m, wi, men ou fè m adapte avè l, e sa fè m plezi anpil. M p ap ban nou manti, m derape. M derape. E ladann m ap manje nèt. Lakay mwen, kay madam Jo. Tout kote m pase, m ap mande kwi, ban m kwi pou m manje. M pa bezwen anyen ankò. Kiyè m byen nòmal. Gad jan m koupe zaboka m la, gade. Men, e kwi a w ap manje a, ta sanble se avèk kwi l fèt tou. A kwi, egzakteman. Bon bagay. N ap konvèti tout zòn nan nèt an kwi. Tout peyi Dayiti nèt an kwi, nèt, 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 nèt. N ap retire kò nou nan sa oksidan te retire nan men nou. N ap retounen nan rasin nou. Nou pa nan bagay kiyè nan men Lachin ankò. Kounye a nou gen kiyè pa nou, pwòp kiyè pa nou. Ann fè l menm jan ak Lachin. E sa m di w la? Bon bagay. Si w gen yon konsèy ou ka bay lòt jèn yo k ap gade w la, kisa w ta di yo? Pi bon konsèy la m te ka di yo egzakteman. Fè l jan m fè l la, mwen m derape. Ann manje nan kwi. E sa l ye wi. N ap fè kalbas monte tab kounye a. Yeah, sa e bagay peyi nou l ye. Sa e bagay peyi nou l ye kòmsi egzakteman. Lontan e konsa l te ye. Ann fè jan yo te konn bwè dlo nan krich, m pa konnen kanari lontan egzakteman, kounye a n tounen avèk sa. Sa se yon tradisyon ki te pèdi l ye kounye a n retounen avè l. Wi, se sa. Espesyalman ka madam Jo. Kalbas la, li an sante, li pi bon mache, li pli sèn, li biyo. Pa gen plastik k ap akimile, nou p ap gate lanati. Avèk ti boutèy, ti plastik, de tanzantan n ap kreye yon bagay pou nou retire kò nou nan plastik la le plis ke posib. Si kalbas la tonbe nan lari a, dlo mouye li, tan pase sou li, li vin tounen fimye. Men lè se plastik la, li rete, li fè yon pakèt tan, e l ap, e, kòman m ta di sa? L ap devalorize tè a, l ap kraze teren yo. Gade yon bagay pou wè, gade yon bagay pou wè. Ou wè jan ki ap netwaye bagay la? Ou wè? Li koupe zaboka byen, wè, gade, wè, wè. Li koupe zaboka byen, gade, wè, wè. Sa vle di la, Blacka, nenpòt fi ki ap panse a resevwa w lakay li pou l mennen w dine. Depi pa gen kwi, ou p ap manje nan men l. Kwi, pa ladan l. E kòmsi menm vè m ap bwè a, lòt semèn nan chanje sa mwen, ban mwen nan kwi nèt. Vwala. Tout bagay nèt. M ap travay sou sa. Ya. Mèsi Blacka. Bòn sante, bon apeti. Mèsi.